La famille, kòman nou ye? Se toujou Kenny Expert, menm foug lan, menm detèminasyon, objektif nou klè, se fè w konprann e ede w prevwa sou sa ki kapab rive nan chak epizòd. Espesyalman jodi an, nou pral ede w konprann epizòd 19 feyton sa, epi nou pral pèmèt ou kapab revwa kèlke choz e konprann sa ki kapab rive nan epizòd 20 feyton Le Fils du Mal la. Donk, madam, mesye, fwa sa ou kapab remake, te genyen Roselèn li menm ki te lakay Mika, ebyen se konsa li t ap soti. E Mika te ouvè pou l te ba li, donk la Mika li menm li te tou pran l anba kou, kote ke li te mande l sa l sot fè lakay li an la. Ebyen se konsa donk Roselèn li menm li t ap di l lage, li t ap di l li pa bezwen konnen. Donk ou kapab remake pa kòman ke Roselèn t ap pale ansanm avèk Mika. Li t ap di l li pa bezwen konnen kisa ke li te al fè anndan lakay li a. Donk se konsa Mika te di l ba l mouchwa a, ebyen Mika te ba li yon kout pwen nan tèt. Donk kounya a, kisa ki pral rive la? Èske ou panse ap gen posiblite pou Mika li menm li pran mouchwa a? Donk sa ki kapab rive nan epizòd la, Mika li menm li kapab pran mouchwa sa. E pa bliye se mouchwa sa ki te tout fòs Roselèn. Donk, se sa ki kapab rive, madam, mesye. Anfèt, si ou potko abone ansanm avèk kanal la, se bon moman pou tou fè l kounya, e kote ke ou kapab kontinye jwenn rès epizòd nou yo a chak fwa ke nou lage sou kanal sa. Ok guys, donk se konsa sa te ye, kote ke fwa sa, lè ke Roselèn li menm, li te deside al bay Mika pwazon an, ebyen se konsa Mika te kenbe Roselèn pou l te kapab fè l bwè pwazon an. Men ou kapab remake, zonbi an te parèt e l te di Mika pran mouchwa a. Men, Roselèn li menm, yn fwa ke l te leve mouchwa a anlè, zonbi an li menm li te santi li mal alèz, sa te fè ke li pa t kapab pran mouchwa a. Ebyen se konsa, Mika t ap di l li pa kapab degaje l pran mouchwa a, e Mika li menm li t ap eseye fè fòs pou ke li te fè Roselèn bwè pwazon an. Men fòs li yo pa t janm rive atenn, e kote ke Roselèn te menm arive fè Mika pèdi fòs, epi l te pouse Mika kote ke li menm li te tou pwofite sove poul li la. Donk, se konsa sa te ye, madam, mesye, ki te vrèman, vrèman dominan. E donk, nou pa wè kote Roselèn la, Mika antanke gason, e Mika te manke kenbe Roselèn ditou, paske jan ke li mete men anba kou Roselèn nan, donk li pa t kenbe l di nan yon nivo ki te kapab fè ke Mika li menm li atenn objektif li an. Donk, di nou kisa ou panse, èske ou menm ou reyalize ke Mika li menm li fè erè, le fè ke li te manke kenbe Roselèn di, e antanke gason tou, pou Roselèn ta kenbe men Mika, epi pou Mika pa kapab bouje men an menm, menm avanse men l pi pre bouch Roselèn. Men malgre tou, zonbi an te kanmenm swete Mika bon travay, e li te di Mika alò, depi Roselèn leve mouchwa anlè, se kòmsi se dife ke l ba li. E la, ou kapab remake, Mika li menm, li t ap pale ansanm avèk Wozna. Kote ke l t ap fè Wozna konnen fò ke li al dèyè sandal li an, lakay Wozlèn, e li bay Wozlèn pawòl pou Wozlèn kapab al tann li. E kounye a, pliske sandal la nan men l, e se gras avèk sandal sa, li te kapab itilize pou l te atake Mika, donk fwa sa, sa p ap pase konsa. E Wozlèn bò kote pa l, li te vrèman etone, e la li te reyalize ke se te nan yon plan ke Mika li menm li te pran l, si ke Mika kapab fè yon bagay konsa pou Mika ale pou fè l bwè pwazon an. Donk, se nan yon plan ke Mika pran l, paske pou l te reyalize sa depi avan, paske Mika pa t janm konn vin lakay li. Epi denkou, pou Mika vin lakay li e vin mande l remèd tou sa. Donk, li menm ki te swaf tiye Mika, li te konte fè sa, men si pa t may ak entèlijans li ak pouvwa mouchwa, donk li t ap menm rive tiye Mika. Donk, se konsa sa te ye madam mesye. Ebyen se konsa ou kapab remake zonbi an te di Mika e sa ke pou li fè se degaje l pran mouchwa a. Pou l pran mouchwa nan men e Roselèn, byen ke li konnen l ap difisil kounya, men pou l mete tèt li ansanm avèk lòt moun yo pou yo kapab pran mouchwa. Donk, sèl sa sou aspè mistik, nou remake zonbi an manke kèk aspè, li manke parèt antanke yon zonbi. Dèfwa, yon zonbi li plis kenbe tèt li gade atè, oke, li plis kenbe tèt li gade atè trè souvan. Men, nan ka pa e zonbi Louis sa, donk ou kapab remake, se nètman diferan, e l te pale klèman antanke yon moun nòmal. Donk, m pa konn anyen nan mistik, men antouka, se swiv n ap swiv. Enben, se konsa, madam, mesye, li te pale ansanm avèk Mika, pou l te fè Mika konnen ke yo te dwe degaje yo pou yo pran e mouchwa, yon fason pou yo kapab sove e James ansanm avèk tout nana ki nan men Roselèn nan. Paske se mouchwa sa ki tout fòs Roselèn. Donk depi yo pran mouchwa, tout bagay ap posib. Ebyen Roselèn li menm bò kote pa l lè ke li te rantre, ebyen li ta pral twouve ke li pa wè sandal la, e li ta pral rele Nana pou l te mande l kote sandal Mika kite la. Donk kisa Roselèn li menm li ta pral fè ansanm avèk sandal la? Ebyen se ke Roselèn li menm li ta pral dèyè fè gwo seremoni nan sandal la pou l te kapab voye tiye e Mika pa rapò avèk sa ki sot pase a, paske li wè Mika fini dekouvri tout plan li yo e Mika te menm vle fè l bwè pwazon an pou li menm te mouri alaplas. Ebyen se konsa li te rele James osi, donk pou yo te ba l sandal la. Men James li menm li te di e Roselèn ke li te kite sandal la la e li pa konnen. Donk, pliske se Nana ki anchaje tout bagay dènye moman yo, ebyen Roselèn te mete dikdik nan dèyè Nana pou ke Nana li menm li te ba li sandal la. Donk, se konsa madam mesye, e James li menm, alò Mika, li t ap pale ansanm avèk madanm ni Rose la, kote ke li te di l alò, e èske kounye a li reyalize ke tout sa l t ap fè yo, kòman sa te danje. Donk kounye a sa fè yo vin vrèman wont. Ok, yo vin vrèman wont e sè levanjil lan, poukisa? Paske yo te tèlman mal reyaji ansanm avèk li. Donk sè levanjil lan bò kote pa l e Maniz, li te vrèman kontan e se te nan yon moman de kontantman paske tout dènye moman yo, li t ap soufri, li t ap pase mizè, grangou tou sa e anpil lòt pwoblèm tou. Men kounye a, Bondye arive di yon mo pou li kote ke pastè legliz li an arive e fè yon bagay pou li. Donk pastè legliz li an arive ba li yon chanm kay kote ke li menm li kapab rete e pou li kapab dòmi. Donk kay la te vrèman laj e vrèman bèl osi, e se la tou li t ap fè w santi lè ke ou rete fidèl ansanm avèk Bondye, byenke moman difisil yo prezante, men ou menm ou rete fidèl ansanm avèk Bondye, donk Bondye li menm, li gen plan l ke l ap prepare pou ou, e pa bliye vèsè a fè w konnen klèman, donk le plan que l'Éternel a sur votre vie, ce sont des projets de paix et non de malheur. Donk se konsa, Maniz li menm li te fini ere yon fwa aprè ke li t ap viv nan lari, men kounye a Bondye di yon mo pou li. Donk, James bò kote pa l, ebyen li te kontinye ap pale ansanm avèk Rosna e l t ap di Rosna, donk, e il sifi ke yo mete yon fason pou yo te kapab jwenn ansanm avèk Maniz pou yo mande l eskiz paske yo te panse mal de Maniz. Yo te konprann ke Maniz li menm, se li menm ki koz tout pwoblèm ke yo ye. Pandansetan, se pa t janm sa ditou ditou. Ebyen, madam, mesye, aprè sa ki te pase yo, donk ou kapab remake, e Roselèn li menm, li te vrèman di, li te mare bouch James, epi tou, li te mare pye l, kote ke li t ap eseye trennen l lanse li nan yon kòd. Ebyen, se la tou, li te fini mete fen nan lavi James, aprè sa ki te pase yo. Fwa sa, donk ou kapab remake, e Maniz li menm ki t ap mache, ebyen se konsa, e patnè a, donk Mika li menm li te eseye kanpe l pou l te kapab pale ansanm avèk li. Objektif se mande l eskiz epi pou yo te kapab mete tèt yo ansanm, pou yo te kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk Roselèn ki ap bay pwoblèm. Men, antanke moun ki ap aji espirityèlman, donk li pa gen pou l ta fè kò ansanm avèk Mika pou ke yo al pran mouchwa nan men Roselèn. Ok, poukisa? Paske antanke moun Bondye, donk, ou pa gen batay fizik pou w mennen ansanm avèk dyab, ansanm avèk kèlkelanswa moun ki ap sèvi dyab la. Donk, ou genyen pou w mennen yon lit espirityèl, yon vi de priyè tousèl. E menm si moun sa li menm li ta atake w fizikman, men ou menm ou gen pou devwa pou w priye Bondye epi pou Bondye ba ou jistis ou. Donk se konsa, lefèt ke Mika li menm li t ap mande l padon pa rapò de tout sa ki te pase yo, ebyen Manis te fè l konnen klèman ke li te deja padone yo depi oparavan, paske li te konnen ke se te nan inyorans ke yo te ye, yo pa t konnen sa ke yo t ap fè a. Donk, yo pa t konnen plan lènmi an vrèman. Men kounye a, li deja padone yo. E sesi, li menm sa ke li ta renmen, donk, se ke se pou Rosna menm rann kont ke li te mal reyaji, poukwa? Paske, pa bliye, Rosna te arive pouse Maniz lakay li a e li te manke lage l anba nan mach eskalye a. Donk, Maniz te fè yo konnen klèman li pa gen batay pou l mennen ansanm avèk dyab e koze Wisou tou ki se yon zonbi. Donk, Maniz pa gen anyen pou wè ansanm avèk koze Wisou, pa bliye, Wisou, depi moun nan mouri, l mouri nèt. E antanke kretyen, sa se yon ka ki vrèman diferan lakay nou paske nou pa gen pou nou wè ansanm avèk mò, nou pa gen pou nou mennen batay fizik ansanm avèk dyab tou. Donk, Maniz te fè Mika konnen ke li padone yo, men sa pa vle di ke li pral mete tèt ansanm avèk yo pou goumen ansanm avèk Roslèn. Donk, li menm, sè Nana ki plis ke Nana te deja konvèti, ebyen, li menm li gen pou l priye Bondye e pou Bondye li menm kapab tande kri li yo pou sove Nana lakay Roslèn. Men aprè sa, yo pa gen anyen pou yo fè. Ebyen, aprè ke Roslèn li menm li te sot tiye Jamès, donk se konsa li te vini. E tou dènye plan li ap fè yo, se ke nan epizòd 20 an, sa ki pral rive, donk, ap gen posiblite pou ke Roslèn li menm, li chèche mwayen pou ke li ta mete fen nan lavi Nana, pliske l ap wè li pèdi Mika, e se akoz de yo menm ki t ap veye sandal la. E answit, Mika li menm tou, li kapab sezi mouchwa lefètke li jwenn Nana lakay li a, madam mesye. Dènye fwa avan ke Roslèn li menm Bondye pete fyèl li, sè Maniz te rejwenn ansanm avèk li pou te kontinye fè l konnen pawòl Bondye a, pou te kontinye fè l konnen Jezi Kris bezwen l e Jezi Kris ap rele l. Donk, se konsa, ebyen, Roslèn li menm, li te pran pou l te joure Maniz anpil anpil e pou l te fè l konnen poukisa genlè se mal li te mal dòmi, kò l fè l mal paske se nan lari l ap dòmi e antanke mandyant, donk se nan lari ke l ap mande pou l kapab siviv. Donk, se konsa, Roslèn li menm, li te chwazi pale ansanm avèk Maniz sou koze sa. Donk, Maniz li menm, li pa t fache. Lefè ke Roslèn li menm, li t ap pale ansanm avèk li konsa, men Maniz ankò, li te ba yo konsèy pou ke yo menm, pou ke li degaje l e lage Nana ansanm avèk Jamès. E pas pou Jamès, men Nana, si ke li pa lage l, donk Bondye ap pete fyèl li, paske pa bliye, Nana se sèvant Bondye ke li te ye, donk byen ke li pa fò espirityèlman, men se sèvant Bondye, li rete yon sèvant, e Bondye gen pouvwa sou lavi li dè le kòmansman, pa mande w pou kounye a ke li aksepte mache ansanm avèk Bondye. Donk se konsa, madam, mesye, sa te pase antre Maniz ansanm avèk Nana, kote ke Maniz te menase l anpil pou l te fè l kwè si l pa degaje l, lage Nana epi bay vi li yon òdefas, kote ke pou l chwazi sèvi Bondye, Bondye ap pete fyèl li. Antouka, madam, mesye, se konsa sa te prezante. Nou tou mete fen la ansanm avèk ou e nou di mèsi. N ap rekwaze ankò nan yon pwochen videyo sou menm kanal sa. Se te Kenny Expert. Abone pou pa rate pwochen videyo nou yo. Babay tout moun.